Mwen menm avè w se fini Silvi. Pou tan nou genyen ansanm Silvi, nou pase mizè nou ansanm Silvi, kounye a w al kite m pou yon nèg 6 pak. Yo, ou kwè m si w pa kriye man? Fè m kriye tou wi man. Alo. Yo, men papa, mouche non papa. Yo, men manzè anraje tou wi frè. Manzè kite w pou yon nèg 6 pak man. Sa mwen frè, m fèk kare kenbe tèt mwen. Wè pou desanm nan la, m bon ou konnen si m pa ba tèt mwen bag. Yo, Tcheley. Yo, Chachou, sa k ap fèt la? Sylvie vin kite m pou yon nèg 6 pak. Yo, pa gen bagay konsa non papa. Yo, se gason w ye man. Yo, priye Bondye man pou Bondye ba w yon lòt fanm man ki pi bon ke fanm ou te genyen an man. Pa nan tiye tèt ou pou fanm man. Yon fanm kite w, ok man. W ap met grenn nan mouda w man, met jennjan deyò, chache yon lòt fanm ki pi bèl bòdè. Ok frè m, anpil love bòdè pa m, anpil love frè m, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm frè m. Tcheley serye nan eta sa? Wi. Oh! Lapè non gason se pou tout gason vre mesye. Misye ap fè chawony sou ou la men. Aah depi ou wè Tcheley serye, konn Ayiti gen pou l chanje kanmenm. Yo! Ey Chachou, tout pawòl bon pou pale. Ou pral kite fanm nan kite w. Ou salòp wi. Oh!